Ki jan de travay ou fè menm? Mwen konn koud la cheve, lòks. Mwen son kòdonye, lòks. Ki jan de fi ke w bezwen menm? Depi l konn fè mache, bagay sa yo. Depi l konn lave, l konn repase. Si m pa twonpe, genlè jan de moun m ap chèche a, genlè se ou menm ke l ye. Si m pa twonpe. Ou pa twonpe. Èske ou ka doing description mwen la? Pandan w kanpe la. Èske ou ka fè m la description, di m men poukisa ou like mwen, kisa w renmen nan mwen, bagay sa yo. M vrèman apresye w paske. E pa vre. Bon, ou pa t menm atann sou t ap kontre avè m jodi a la menm non. M pa t, genlè e Bondye k voye w sou chemen m paske. Ti kanpe pou m wè w silvouplè. Konnen bagay yo se pe zape yo fè nich, paske gen kèk bagay. Telefòn mwen pa gen sit down. Ah sin! Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Phone, li pa gen bèk phone. Ey! Ey! Li pa gen fout phone. Se nan men m kenbe l. Ki laj ou? 28 ans. Nan ki ane w fèt? M fèt an, ban m wè, ban m wè, poko non. Koze k gen isi? 95. 95 bay 30 ans? Li gentan nan 30 ans? 95 bay 30 ans. Ou bliye laj ou? M pa tèlman bliye laj la non. Ki laj ou? 30 ans. Ou di m 30 year. Ah sin! Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. 30 year. 30 year. Ti Joe mèt sou koupe wi. 30 time, 30 ans. Sending non. Sending, hein. Sa pou m fè pou ou? Standing for you dance. M pa konprann. Kanpe pou danse avè m, mwen antre. Sa m ap di yo koupe wi. Waw, ou pale anpil anglè. Yeah. E pa vre. Ou pa ban m byè, sèl ou k ap bwè byè bay. Oh, fou m ta ba ou se nan bouch ou pou m ta mete l. Ok, laisse moi avaler ça. M al chanje dlo ti sou mwen yo. M poko benyen depi maten fò m echanje m.